Gade kisa nèg yo ap fè yon peyi. Koute kisa nèg yo, gade kijan Ayisyen aksepte pou y ap kraze peyi a. Bon men, m ap poze tèt mwen kesyon. Ok, bon, tankou polisye yo an Ayiti. On nèg rantre nan akademi an pou pwoteje ak sèvi. Mesye, m ap pale avè nou paske nou se yon ekip jèn gason nan tranch daj mwen. Nou se nèg ki te ka soti nan yon vil de pwovens oubyen sou yon zile menm jan avè m. Nou se, bon, m konnen lè m pral fè yon ti pale de peyi a, live la ap desann paske Ayisyen pa aksepte Ayiti chanje, devlope non, m poko janm wè yon bagay konsa. M gen lòt bagay pou m al pale, ban m yon ti tan pou m di sa. M ap gade yon bagay k ap pase an Ayiti la, kote ke gon kesyon de tèritwa pèdi. Si ou se polisye, ou fè pati de polis nasyonal la. Si ou son nèg ki fè pati de fòs zame Ayiti, les forces armées d'Haïti, ki wòl ou menm? Pwoteje, sèvi popilasyon an. Epi pou tout sa yo ap pase la, epi ou se direktè polis, ou se polisye menn. Se tankou ou fayi a misyon w wi. Mesye, ban m di nou. M pap gen okenn pwoblèm avè nou. Paske m gentan konprann sa k ap fèt la. M konprann li. M se yon nèg ki entelijan, m konprann li. M pa pral ban nou tò a, m gentan konnen se paske yo anpeche nou fè l. Men nou tout nou pa ka koube. Pa gon de twa nèg la menm ki ka fè yon revolisyon tankou Ibrahim Traoré, mesye, nou pran zam nan, nou sove peyi a, menn. Se yon pa wi pèp la bezwen. Depi gon ekip nèg nan polis la ki deside la, ki di ke, bon, nou bouke, nèg yo pa ka pran tout tèritwa nan peyi a. Wòl nou antanke polisye se pwoteje e sèvi, epi pou nou gon siperyè ki entèdi nou fè dè entèvansyon. Poukisa nou la a? Poukisa nou la a? Lè w fayi a misyon w, ou konn kisa w ka fè, ou ka demisyone. Lè w demisyone, ou tounen yon rebèl. Lè w tounen rebèl la, ou sove peyi w menn, ou fè yon bagay pou listwa e pou laverite. Pèp ayisyen pa ka kontinye jan l prale a, mesye. Fè yon bagay non pou pèp la, mesye. Bon, se nou k la pou pwoteje yo, se nou k la pou sèvi yo. Kisa n ap fè konsa? 2025 lan la se yon obligasyon, mesye, nou gen enterè pou nou kreye yon stabilite an Ayiti. M pa konn kisa l ap ye. Bon, nou met granmoun sou nou pou nou bay pèp la sekirite, met sekirite nan peyi a pou eleksyon fèt ladan l, oubyen met granmoun sou nou, nou fè yon gwo revolisyon pou nou di non a tout enjistis ke y ap fè popilasyon ayisyèn nan depi yon pakèt tan. Se yon lòd ke m pase polisye yo la. Si chèf polis la pa ka pase lòd sa pou ban nou sekirite, bon mwen menm m ban nou lòd la. Mwen pase yon lòd nan peyi a, si nou t al bouche nan akademi, si Fòs Ame Dayiti m wè nèg yo te vwayaje pou n al pran fòmasyon, nou retounen an Ayiti, nou gen enterè pou nou sèvi popilasyon an. Se swa nou tout nou demisyone, swa avèk inifòm ke nou gen sou nou an, yo te fè nou prete yon sèman pou nou di nou sèmante pou nou pwoteje e sèvi pèp la, nou gen enterè pou nou fè l. Bon, mwen m pase nou lòd sa a. E si nou pa fè l, nou se dè konplis. Si direktè polis la pa aksepte pou kolabore avè nou pou n fè l, li se yon konplis. Omwen direktè polis sa ki la kounya la fè nou santi tout moun yo pa konplis. Nèg m tande ki fè pati de CTP oubyen se tèt pete CPT a, omwen se pa pèp ki te vote nou mesye, fè yon bagay pou nou parèt tankou yon seri de ewo. M vle nou de rebèl pou nou pa pran lòd entènas kominote entènasyonal la pou nou di fwa sa n ap sèvi Ayiti. Nou fè yon gwo batay pou nou sove peyi a. M vle sa. E se yon lòd m pase nou, depi w wè nou pa fè l, se ke nou se dè konplis.